manke de sispèk. Anpil. Mesye, mwen, ale, ban m di nou yon bagay. Tout moun anba live lan la, se manje moun Okay, mwen Mixi Lova anba live la. Manje moun Okay nou pral bay talè la. M panse ke li trè, li trè enpòtan. Nou pral enfòme moun yo. Paske li fè 6 è pase de 7 bòn minit. Nou rete konbyen minit? Li trè enpòtan pou nou raple oditè, oditris k ap swiv show an, y ap swiv yon nouvèl emisyon ki se Lakay an nou, yon emisyon san strès, jan zanmi an sot di an, yon emisyon ki trè funny, ki gen yon karaktè imoristik lakay nou, nou ka wè ke mwen menm, m konvèti tèt mwen nan yon lòt sans, paske dèyè Haitian Connect, se pa konsa m ye vrèman, men se fòma emisyon an n ap mande e chak Men, Kelo tou, fò w konnen lè w di w emisyon an, pou kapab adapte yo e rejwenn nou nan fòma emisyon sa a, paske se vre n ap pataje des enfòmasyon pètinant, des choses sérieuses, men se konsa tou, se an 2 zè kote ke n ap gen anpil anbyans, anpil souri, e nou wè Darline e jodi an la, e malgre l pa. M renmen lè l di Darline la. Darline, misye twò bwòdè. E bwòdè l tou bwòdè. Le problème qui se pose, j'avais un petit nana là, et elle s'appelle Darline. Kòmsi chak m pral di Darline nan. Oh, ok. Non sèlman se yon fot paran fè, epi m sonje avèk. Non, m pa dakò avè w, non, w ap ensilte paran. Paran pa fè fot, mwen di w ke yo jis ban m yon non ki kreyòl. Donk, si tu as un problème avec mon nom, appelle-moi Dorival. Men, poko, poko, poko. Atis ki pwoblèm ou? Atis. Èske l pa gen E? Atis, sou konbyen pwen kesyon sa ye? Bon, mwen m chwazi pa reponn. Yo di l ba w non kreyòl. Enben, Darline, ou fè zewo, zewo. Non, non, m chwazi pa reponn a kesyon sa. Ou fè zewo. E n ap raple oditè yo tou ka branche radyo a sou www.ecoutefm.net, e ou ka ale sou Facebook ou epi w tape Radio Écoute FM, epi w ap jwenn live sa yo. Ou prale sou App Store, sou ti telefòn ou se Android, w ap telechaje. Bagay sa pa di l non. Poukisa? Y ap ba w gwo pye? Gen de moun, lè w di telefòn ou Android, li di frekan. Yo aprann mwen. O Samsung, o Galaxy S konbyen. Yo aprann mwen an kominikasyon toute question est posable. Ou ka jis poze yon moun yon kesyon. Ou kontante li reponn ou, oubyen l pa reponn ou. Dali, se yon nèg ki gen yon telefòn, yon Galaxy ki te nan men l. Ou di telefòn ou sou Android li ye. Darline. Darline. Bon, di Darline. Ou konn Francky. Ou konn Francky tou. Francky. Bon, mwen m ta renmen wè sou tab la lè yon moun k ap poze m yon kesyon, m pa reponn epi moun nan rive sou mwen pou l vin bat mwen pou sa. Non, se enpòtan paske y ap fòse m reponn. Kilè lekòl mè Boudon l te ye li menm? Ah wi. Enben se sa m pral di Kelo talè a. Non, mwen m s on nèg depi nou wè m, depi nou wè m, non, m s on nèg ki zuzu. Ok. Ou konprann? Nou wè m s on nèg ki zuzu. Kòman zuzu sa ekri a double U? Kòmsi ou zuzu nan tout bagay. Tout bagay nèt. Nèt, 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 nèt. Ah bon, m p ap lave lè a. Pa fè m pale non, m renmen pale. Li p ap lave lè a. Si, zuzu ou zizi? Zuzu. Zuzu nan tout bagay, li p ap lave lè a. Ann lage l. M kite kesyon m yo pou w an koulis. An koulis. Kesyon m yo Non, ou te pale, ou te pale, Darline, ou te pale. Si se file w ap file, ou p ap bon, ou te pale. Ah non, m pa gen tan depi anlè. Non, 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 non. Bon bagay yo di pwa bouyi pa pouse, Kelo. Pwa bouyi pa pouse. Ah, pwa bouyi pouse? Ah, bon, ah, a pa t ap pran w. Enhen. Bon, apa w vini, apa w vini, ou pa t la. Il a chaud. Enhen. Li la konsa menm wi. Enhen. Li la genlè se yon pwa bouyi li ye. Pou, pou, pou. Tab la genlè twò cho pou mwen. Ou pa vle? Retounen nan sijè m nan. Ok. Bon, Darline anlè, Darline anlè. Wè la, Darline ateri. Ah, ou ateri anba. Bon, bon, wè la, wè la ateri. Wi, Darline ateri. Ateri, ateri, Darline. Darline, Darline ale sou nou la. Jan nou t ap di la ke, bon, nou konnen ke nou pa ka pa fè ti pale, kòmsi. Bon, eskize wi, pandan w pral ateri a, m poko konn nan ki èpòt. Ah, ba yo rèd la. Ayiti, Ayiti. Bon, se nan tele de ka sou Ayiti a. Écoute FM. Ah, Écoute FM? Ah, men Écoute FM pa pè kowonaviris. Darline, e ba yo rèd la, wi, non, e te a, te a, wi. Ou konnen, lè w nan moman pou fè. E mwen k ba l te, wi, Darline. Ann bay Darline chans sa pou l ateri. Darline, lè w nan moman pou fè moun ateri, fò w swe. Misye tèlman anvi m ateri, l vle m vini. M ap vini. Ou mèt pran san w, m ap vini. Bon, misye rale kò Darline, rale kò Darline pou l vin ateri. Ann ale non, ann ale. Gad kòman m atenn ou la. Non men, enfòmasyon sa a li klè, mesye. Darline fè m swe wi. Ah, bon, m pa di w. Dave, dimanch fwa la wi. Dave, n ap tann ou. Sanble Darline p ap lave lè a jan m wè a la.